Bonsoir Liana. Bonsoir. Mwen vle di w byenveni nan Lady L Show. E tout moun k ap gade yo la, nou gen fanatik yo k ap gade, nou gen moun yo ki ta pran nan nepoz, tout moun ap di, sa w fè nepoz, wi, bon, w konnen. Nou menm nou worldwide. E la, antanke yon Ayisyèn, we not supposed, nou pa sipoze limite tèt nou. And jodi a la, nan menm dosye antanke fi, nou pa sipoze limite tèt nou de kisa nou ka reyalize. Ou se yon modèl de fanm ki sòti Ayiti, ou di m ou kòmanse fè cheve depi lè w te gen 15 an. E jodi a la, ou prèske pral gen 30 an d'eksperyans nan domèn nan. Donk mwen m ta renmen w eksplike nou, w eksplike medam yo, lòt medam ki ta renmen aprann de ou menm kijan w fè l, ki fè malgre tout difikilte, paske w se yon manman, ou se yon epouz, anplis ou pwofesyonèl an full time, nou pa konn kòman w fè l. Nou ta renmen pou w eksplike lòt medam k ap tande yo a ke si ou menm ou fè l, yo ka fè l tou. Mezanmi, si m ta ban nou tout, si m ta kòmanse ban nou detay kòman mwen fè cheve, nou t ap chòk. Men, I'm gonna tell you guys a little bit about me. I'm a mother too. I have a son and a daughter. And married 18 years. Mwen, lè mwen te kòmanse fè cheve pou fè lajan, mwen te gen 15 an, men lè mwen te aprann, mwen te gen 10 an. 10 an, lè sa se lè m ap fè ti jwèt nan bòk mayi, nan popòt fig. Mwen kwè nou tout konnen, nou se Ayisyen, nou konn ti, nou konn bòk, nou konn mayi. Ok, ti bab la, ti bab mayi a, m trese li. Epi popòt fig yo, se m te konn fè fè moun, e pou m ap fè cheve abiye yo an ti moso twal. Epi se konsa, epi se konsa tou, mwen t ap aprann, mwen t ap aprann, epi lè m vin gen 15 an, mwen kòmanse ap fè moun, men mwen fè yo free, men lè tout moun ap di, yo renmen jan mwen trese, yo renmen jan mwen fè braids, epi kounye a la, mwen kòmanse ap fè pou lajan, m ka fè 4, 5 a, 5 è de tan, m ap fè li pou 20 dola, 10 dola, gen moun, gen defwa yo ba w ti gratis ladan. Tèlman mwen te konn fè li byen, epi se konsa m kontinye, m kòmanse ap fè zanmi, m kòmanse ap gen kliyan, epi non m kòmanse prale lwen. Malgre sa, m pa janm dekouraje, m vini ale nan high school, mwen fè 6 an Pòtoprens, mwen fè retou m filo Nelson Mandela, se la mwen te fè 2 dènye klas mwen, mwen fè tout lòt klas yo de sizyèm avèk segonn, mwen fè yo Jean Rabel. Epi, men mwen jodi a, si m ap ban nou detay toujou, m ka di nou mwen fè li nan chanm kay, mwen fè li nan galri, mwen fè li anndan kay manman m. Lè m rive Pòtoprens ankò, mwen fè li anndan kay, mwen fè li nan lakou, tout kote mwen pase, m ap fè cheve, li pa janm ale. And malgre sa, an 2000, mwen vin antre isi, malgre sa, m al travay. 2001, m pran nursing assistant, mwen travay as a nurse's aide. Epi, menm toujou ap fè cheve lakay mwen, mwen fè l nan garaj, m ka di nou sa. Mwen fè li nan patio, mwen fè l nan chanm kay mwen, mwen itilize senk lakay mwen, mwen ap dezenfekte senk tout tan, paske mwen toujou ap gen moun vini, epi ap di moun. So, dènye kote mwen vin fè l, se nan garaj mwen, mwen rale yon senk, nou konnen isi, lè m kòmanse ap gen tout moun ap vin fè cheve lakay mwen, mwen pa vle get myself in trouble. And then the whole time I was doing it just like that, and then I decide, 2006, 7, I decide to go to school. So I plan and I go to school and I graduate. I take my state board, I pass, and then and I look for a place to work. And they did wanna hire me that time because I didn't have any experience. And then I go take my test and I pass my test, and here I am today. And I rent a chair at a Dominican beauty shop. I worked there for 3 years. When I worked there, and then 1 year, 2 years, it didn't work for me the way it should be. So, and a lot of jealousies, you guys know that. And so I start getting a lot of clients, all nations. I do all nations client, no matter where you come from or no matter what type the hair you have. I can do your hair, oh, thanks God. And I can say thanks God every day. I learn day by day, and I learn more every day. And I always go to my hair show and to learn more. And I always continue do my continuing education. So here I am today. So I have my own shop. I opened in 2016. I'm still here so far. I'm doing, still standing. Yeah, I'm still standing. Gen yon bagay li di la ki trè enpòtan, e medam e mesye, nou menm medam k ap tande mwen. Paske wè, li di konsa ke l ap eksplike nou kijan l kòmanse, jan l kòmanse, piti, salon, chanm, everywhere, ki kote nan kay li li kòmanse. Epi l ap, men se yon bagay ki trè enpòtan ankò, li di, mwen di, lè kounye a w deside ke w vle vin fè l nan bòn e di fòm, w al lekòl. Non, elle avait déjà le talent, li te gentan gen talan deja, li te gentan genyen l deja, l ap fè l depi lè l tou piti. Men kounye a la pou l ka striktire tèt li, pou l ka ankadre tèt li, pou l gen papye a, pou l ka jwenn tout respè ke l bezwen, l al lekòl. Sa ne veut pas dire, paske il n'est jamais trop tard pou aprann. Wi, nòmalman, human being nou ta sipoze like a empty cup. Sa vle di fò n toujou ka pran, pran knowledge, pran enfòmasyon, pran fòmasyon, pran pou ka vin mye. Lè l al lekòl la, ajoute avèk talan ke l te genyen, li vin yon pwofesyonèl konplèt. E ke jodi a la, malgre tout eksperyans, bon moman, move moman, jodi a la li ka kanpe pou di w, I'm an international woman, I can work for everybody, I'm not gonna limit myself. And that's why I'm so proud of you. Paske gen de moun kòmsi ki, paske n ap viv nan yon sosyete kote nous sommes des citoyens du monde. Paske si, if you were only Haitian, we will be in Haiti. Nou pa t ap la jodi a. Donk, lefèt ke w la, ou menm k ap tande m, fi kou gason, whatever sa w ye a, don't limit yourself. Pa mete baryè pou di, oh, mwen menm m pa ka fè sa, m pa pral al di la moun sa yo. Non. N ap viv nan sosyete, nou tout ansanm se yon bouyon li ye, pwason kraze nan bouyon, kòman di pawòl la. You have everything inside of that bouillon. And then, gade byen pou wè, lè w wè bouyon sa, lè w pran l, lè w goute l, it's amazing. And then ou gen tout melanj la, but it still tastes good. Jan nou renmen bouyon nou lakay nou, bon nou bagay yo ankò, tchaka, tchaka, ha! Jan tchaka bon, men pou ki kantite bagay nou mete anndan tchaka. Donk, se pou sa m kontan anpil ke w di m sa jodi, jan w ap rakonte nou, quand je regarde succès ke w akonpli, mwen m felisite w. Istwa m pi long toujou, si m ta di nou, pase nursing, mwen fè, apre m fin gradye nan nursing, mwen travay nan nursing home for 12 years. That's why I have senior discount here daily. No? Wow. So if you're a senior, if this is the place to come. This is the place for you. So I have senior discount, I expect that. Apre Bondye nan syèl la, m ka di w, mwen travay nan nursing home for 12 years, and then I decide to open my shop. So far, so good. God bless me. I can say it again. If I'm still standing, only God keep me standing today. A lot of difficulties and gen anpil pwoblèm nou rankontre sou wout nou pou nou fè biznis. Nou konnen sa deja. Men nou la, n ap sèvi kominote a. E nou la pou tout nasyon. Nou pa bezwen konn ki nasyon ou ye. Apre sa, ok? So, apre m fini nan nursing, m decide pou m open shop mwen, but m fè tout kalite job deja. M travay nan mall, mwen fè cashier, and I do medical office for quite some time. I'm a medical assistant, I'm a phlebotomist, and there is a lot I can do. And I didn't stop. And I take all of them before I even become a licensed hairdresser. I say, uh-uh, Liana, you have to get yourself to school again and to be licensed to be hairstylist. So I can say, after God, I'm a professional hairstylist and I know my hair very good. And if I do it, you don't need to dress up. Once you leave here, you look beautiful. Wi, wi, Ou bèl, ou prè pou sòti. E pa sèlman, you're not only a professional hairstylist, she's a professional in many ways. Se sa ke mwen di nou menm fi, pa limite tèt ou a sa w ka fè. Paske wè, once you open your mind, once you open yourself, you open your heart, you're gonna see, w ap tèlman wè opòtinite k ap vin sou wout ou, w ap tèlman jwenn bagay ki sou wout ou, and then tout sa l aprann yo la jodi a la, se li ka fè l kanpe as a professional woman ki ka manage her own business because li gen eksperyans, li pase pa de wo, pa de ba, li konn tout sa, el konn kijan pou l atire kliyan li. And this is a good thing. And seriously, félicitations ma chère. Merci. Ki konsèy ke w te ka bay tout jèn fi, lòt medam ki lakay yo jodi a la, yon moun ki te gon rèv, li panse, oh mon Dieu, li twò difisil, m p ap kapab. Ki konsèy ou te ka bay yo jodi a la? M ka di nou never give up. Pa janm dekouraje. Never give up. Still, you need to fight for what you want, for what you need in life. If you don't fight, you never reach where you wanna be. Don't listen to what people saying. If I would listen to people, I'll be closed out by now. I can tell you that. Yo dekouraje w. sou wout la. Ah, ki bò Ayisyen ka fè biznis? Se pa vre. Don't listen to them. Don't drop sa nou konnen pou n al bat pou nou kenbe yon lòt. Gen defwa se la delivrans nou ye, se la benediksyon nou ye. Mwen leve pitit mwen, mwen leve tout fanmi mwen nan sa. Mwen manje la, mwen bwè la. Nou tout ka fè l. M pa pi bon pase nou. Nou tout ka fè sa m fè a. Tou senpleman, nou bezwen fokis, pa give up. Epi renmen sa nou fè a. Si nou konn se pou lajan sèlman n ap fè l, nou pa gen pasyon pou li, nou p ap kontinye, nou p ap fè li. Si nou koute dekourajman yo, jan moun ap pale avè nou, nou p ap janm fè l. You have to go by you, by what you wanna do, where you wanna be, and ki moun ou ta vle ye demen. Si w ap depan de lòt moun, w ap give up. Men, make sure nou plan, nou gen yon plan pou sa. Mwen menm si m pa t gen plan, m pa t ap la. I give up everything, guys. I give up my job 12 years. I have my retirement, my insurance, everything there. M pa t menm gade dèyè. I give up everything for my business. When I get tired working two jobs, I work nights and come to my shop days. I said, you know what? I'm gonna have to quit my job. This is where I wanna be. And I spend all my time here, daily. So here I am today. You can do better than I am. And I know that. I didn't have money when I opened my shop, but I put God first. Amen. Wow. This is so strong. M pa menm konn sa pou m di. M pa menm konn sa pou m di ankò. Paske ou di tout bagay. Èske nou tande sa madam nan di a? Èske m pa menm bezwen repete? Pa janm give up your dreams. Especially as a woman. Don't give up. Give me your hand. Don't give up. Nou panse se gason ki ka fè tout bagay, se pa vre. We are stronger than men. Ou tande? Ok? M pa menm ki di Nou pi strong pase yon gason, ok? Rele tèt nou fighter. Nou konn fight. Film pou nou. You heard what she said? Nou menm fi, nou pi fò pase gason. Gade, nou pa pral fè la guerre des sexes, se pa sa li ye la, la guerre des genres, pou nou di konsa, pa di pa ta. Men pa bay tèt nou manti, medam. Gade, imajine yon gason, bon, ban w sèl egzanp, imajine yon gason ki ansent 9 mwa. Non. Menm yon mwa yo pa ka handle. Ou imajine yon gason k ap mache yon talon kikit. Non, yo pa kapab. They leg shaking. I know. Wi, gade, wi, m pa ka, gade, m ap di sa la, tout l'émotion qui me traverse pou m eksplike a kèl pwen nou menm fi nou solid. E chak fwa m rive yon kote, m rankontre yon fi kòmsi m ta ka di w k ap goumen pou sa l kwè, kòmsi ki konn sa l vle, konn kote l prale, kòmsi je suis en admiration devant elle. Se poutèt sa m an admiration devan w jodi a, Liana, is because kòmsi gen yon pakèt moun ki gen tèlman negativite bò lakay yo, moun k ap put them down. Look at me. Girl, when I see her, I get goosebumps all over me. And then when my client, and I make sure all my clients walk out happy. You're not happy, you not get up off my chair. You're gonna stay here until you walk out happy. Oh. That's my goal. And it's for, again, it's for all nations, no matter who you are. You open. I can do your hair. Epi yon lòt bagay tou, sa l di w la, yon mesaj ankò li di, se ke nan tout sa w fè, fò w eksele ladan. It's not only for money, sometimes money is good, but it's not only money. Me, I love telling people stories. I love that. M renmen rive yon kote pou m ap pran moun, kòmsi m ap fè lòt moun konnen kiyès entèl ye. Bon, m pale de mwen. Me, I don't have to talk about myself, but I love pou m mete moun devan kòmsi m di, you know, this is what she did, and then she's a woman. That wasn't easy. Li gen pwoblèm tou, menm jan ak nou tout. Ou gen pwoblèm, mwen gen pwoblèm, tout moun gen pwoblèm, but li pa kite pwoblèm yo stopping her. Konprann? Pou l ale kote l bezwen ale. Put all behind you. You can do it. If I do it, you can do it. Wow. No matter who you are, you can do it. I work hard just the way you are. And I'm still fighting to tell you that. Ou tande? When you have a business, it doesn't mean you have money. You have to fight for it. Any big business you see, they fight, they struggle. Before okay? they were, They struggle, okay? That's why you need to support your community. You not only support me, you support all nations. Okay? That's all about. Bon, vwala. Madam nan ba nou konsèy la. Don't give up, girls. Don't give up, ever give up. Antouka, Don't say, oh my God, I have to taking care of the kids, I have to taking care of my husband. Yes, it's part of your life. You need to. But You need to don't balance. Forget about yourself. Yeah, ou bezwen balance. It's only one you. Okay? Only you. You unique. Okay? Li fin pale, wi. Antouka, medam, nou tande, mesye, nou tande. M di nou mèsi bokou paske nou te gade emisyon an la, jodi a la. E ke trè byento, n ap gen yon nouvèl edisyon avèk Liliana. M ap tounen, m ap tounen, m ap tounen. If you guys want to know where I'm located, I am here in Naples, Florida, 2795 Davis Boulevard Plaza, Suite C. A phone number? 239-537-8374. Again, 239-537-8374. Thank you. You can always text me or call me. Feel free. N ap tann tout moun bò isi a la. Pa bliye nou gen discount pou All seniors. Citizen. So if you want a new look, you wanna change your hair, you wanna, you know, You need blowout. Desanm nan la fin rive a la nan men nou la, Christmas, New Year's, you wanna have a new head for the 2020, so come here at Liana's Beauty Salon, okay? Thank you so much for watching. Thank you for your Thank you. beautiful Thank advice you. and everything. Thank So you. see you I soon. appreciate everything. Ah, Thanks. Bye.